Ah cheri se li m wè m pa wè lòt la. Se sa pou ti sant lap ban mwen l pa bon pou mwen lè lap monte anba vant mwen lèm metel li banm sant janm diw la l banm sant lanmò. Cheri, pran l. Lè m soti nan lari a m ap achte yon lòt pou ou mèt pran l. Cheri m pa vle sa bebe m ap metel cheri pran lòt pou mwen. Cheri bon m di w yon bagay cheri pa fache non. Sa m di w yon bagay bebe. Pwoblèm nan pa kach nen an non. Sa k pase cheri? E bouch ou k santi wi cheri. Kòman sa? E ou k pwoblèm nan, e pa kach nen an k pwoblèm nan cheri. Angel kòman ou fè frekan konsa hein? Etire men w sou mwen tande menn. Kòman bouch mwen santi a? Cheri wè lòt semèn la lè m gen kòb fò m mennen w al wè doktè. Men wap vekse m kounya la? Wap vekse m? Tonbe djab! Tonbe baka! Cheri! Serye m pap ret la, banm pase men. Cheri lè m gen kòb m ap mennen w al wè doktè, ou pa bezwen kite kay la cheri. Lè m gen kòb m ap mennen w al wè doktè cheri, ou pa bezwen kite kay la. Cheri pa kite kay la, pa kite kay la men. Cheri bouch ou santi vre, si m pa di w li, on lòt moun. Kite kay la mwen. Wi cheri. Epi men telefòn ou ap sone men. Men telefòn ou ap sone. Alo? Wi, bonswa. Ah, ok, mesye Henry, kòman w ye? Bon, m trè byen. Kisa? M fè 50 000 dola? Pou di e vre, mesye Henry? Bon m chita. 50 000 dola, cheri. Oh! M pa ka pale. M pa ka konprann bagay sa. Ebyen, kilè pou m pase pran l la? Cheri pa ret pye atè tande. Ok, demen aprè midi. Pa ret pye atè cheri. Oh ok, ou poko al nan santral la? Ok ok. Men m ta swete yo pa vrèman al pran kòb sa e nan santral la paske lè w fè gwo kòb sa e nan santral yo konn voye al pran wi. M pral avè w cheri. Ah ok, ou pral dèyè mwen? Ebyen dakò mesye Henry, pa gen pwoblèm non, dakò cheri. M ap rele w, demen aprè midi m ap pase pran kòb la. Dakò, mèsi bokou. Mezanmi, 50 000 dola. Cheri. Kòb m poko janm manyen nan vi m non depi m fèt. Cheri. N ap pase. Cheri. Ah Joly ban m tan 50 000 dola m fè nan vòlè. Ou gentan gen fòm koka yon sèl kou a wi cheri. M t ap mache leve yon pakèt Vant plat nòmal wi cheri. Pakèt malandren pa menm ka ban m 50 000 dola. Cheri, ann al gen kòb la. Cheri, ou konn si sèvis ou pa nan men. Kòmanse sou ou. M t ap mache leve yon pakèt malandren pa menm ka ban m 20 goud menm. Kounye a m fè 50 000 dola nan vòlè, ou te deja sou ale, tou rann mwen sèvis la. Nèg mizè w la, rann Ah! Tou rann mwen sèvis la. Nèg mizè w, non m ap sòti, oh oh. Pou mizè m pase ansanm avè w, oh oh. Se pou m peye lekòl pou pitit mwen. Non, m pap sòti. Non, tou sòti cheri, tou sòti. Oh, sa vle di se yon ti sina m ye? Wè, tou sòti. Ou fè 50 000 dola, kounye a la w mete m deyò cheri. Kisa? Se yon bagay n ap diskite, m di w bouch ou santi, men kounye a la, gad yon kòb mwen fè m t ap tou mennen w lopital. Epi cheri, men 50 000 dola sa w mèt trete djòl mwen, m pap sòti mwen menm. Non cheri, tou sòti, tou sòti. M pap sòti mwen menm. Ah, tou sòti cheri, rann mwen sèvis la, wè pran pòt la Joly. Ou serye? Pran pòt la. M pa nan okipe w ankò, w son engra. Paske m di w bouch ou santi w soti pou bat mwen, tou kite pòt la. Tou kite, wouch! Joly kite kay la. Ban m pran de kalson. Se tankou m ta di w se yon mal ke w te fè l. Amen.